Medam e mesye, nou kontan pou nou prezan pou nou kapab pote enfòmasyon k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island, ou sou Jacques Fanot TV, oubyen petèt ou branche nou sou Radio VHCC 91.5 FM, oubyen Radio Créole 95 FM. Se sèvitè w Jacques Fanot ki prezan kòm dabitid pou nou pale de sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Nou pral pale de yon gran pwen k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Men avan, n ap fè w konnen li enpòtan pou w kapab abòne, abòne sou chanèl la. Si w poko abòne, abòne oubyen subscribe, like, pataje kòmantè e pataje ti videyo sa a pou tout moun ka konnen egzakteman kisa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Nou twouve nou depi Providenciales, dezyèm vil Turks and Caicos Island. Se sèvitè w Jacques Fanor, kòm dabitid nou toujou fè sa pou nou pale w de tout sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Jodi a nou pral pale de yon pwen ki se gouvènman Turks and Caicos Island nan ki pare pou kapab resevwa aplikasyon pou chofè taksi yo, chofè jitney yo ki pa t patisipe nan premye lajan stimilan ke yo te bay la. Donk, yo deside fè yon aplikasyon espesyal pou chofè taksi yo. Men avan nou antre nan plis detay, n ap salye tout zanmi nou yo. Genyen TNK Variety Store depi Kewton. Avan w pran lekòl katolik la la, se la yo ye Kewton. TNK Variety Store ap fè yon sèvis, ap bay yon sèvis serye la a. Anpil moun ap jwenn sèvis, nou salye TNK. E anpil lòt zanmi ki la ansanm avèk nou, nou salye yo, annik fè nou konnen n ap pote sèvis pou ou. Do It Center ki toujou la avèk Radio VHTC, ebyen sipòte Do It Center, Provo avèk Grand Talk. Medam e mesye, an nou antre nan enfòmasyon rapid, pa anpil fè kont, nou pral pale sèlman sou package stimulan sa a ke gouvènman an debloke pou chofè taksi yo, moun k ap kondi taksi nan teritwa. Men kòm dabitid, nou pral antre nan imèl nou pou nou kapab gade egzakteman imèl ke gouvènman voye pou nou, se konsa nou fè l, pou nou pataje ansanm avè w, menm lè se an anglè li ye, men n ap ba w li an kreyòl. Zanmi nou yo, sonje pou kapab subscribe, abòne oubyen like, pataje enfòmasyon sa a, paske nou bezwen anpil moun abòne la pou nou ka kontinye pataje enfòmasyon. Te gen ti pwoblèm teknik, nou pa t la kèk jou, men nou de retou pou nou ka pote anpil enfòmasyon pou ou kòmsadwa. An nou gade kisa ke nou gen nan imèl la, ou kapab wè yon logo la ki moute, yon foto ki make stimulus. Ebyen, gouvènman an kontan pou l kapab pale de package stimulan sa a ke li debloke ankò, kote ke chak chofè taksi yo pral gen chans pou yo jwenn 1200 dola depi ke yo aplike kòmsadwa. Donk, gen yon sit ke gouvènman an mete sou pye la a pou ke chofè taksi yo kapab moute sou sit sa a pou yo kapab fè aplikasyon an kòmsadwa. Donk sit la se psvstimulus.gov.tc. Donk se la ke yo prale, y ap klike ebyen y ap kapab depoze enfòmasyon yo. Donk gouvènman an di egzakteman kijan pou yo kapab fè sa. Se yon sèl 1200 dola y ap bay chofè taksi yo. Nou sonje chofè taksi Turks and Caicos Island yo ki te fè anpil manifestasyon paske leta pa t ba yo nan èd ke leta t ap bay la. Yo te gen anpil konplikasyon, gen nan yo se pwoblèm asirans ke yo pa t peye, gen lòt se lisans ki pa t renouvle. Donk gen yon pakèt rezon ki fè yo pa t jwenn èd, men yo te kritike gouvènman an, e ke gouvènman ta dwe ba yo èd. Medam e mesye, kòmsadwa, anpil negosyasyon fèt jiska mentnan, bagay la poko te bon. Sèt fwa si, jodi a nou resevwa yon imèl de la pa de gouvènman an ki fè nou konnen ke li pare pou l kapab resevwa aplikasyon pou bay chak chofè yo 1200 dola. Men fò n di w se yon package stimulan, e pa sèlman chofè taksi airport, se chofè taksi an jeneral. Donk lwa ki genyen pou ke se chofè jitney, ke se chofè taksi, men depi se moun ki ap kondi taksi oubyen jitney legal, kapab aplike pou jwenn yon sòt de èd nan men leta ki se 1200 dola, men se yon sèl fwa y ap bay èd sa. Pandan n ap pale de sa, gen anpil moun k ap pale de lòt èd 600 dola ke madam Primè a te anonse ke y ap bay la, leta t ap bay la. Èd 600 dola sa a, kote l? Ebyen, pou jwenn èd sa a, se pou moun ki p ap travay ke l ye sèlman. Fò w al deklare nan depatman Lebo pou fè konnen ke ou p ap travay, ebyen de la w ap ka gen aksè pou jwenn èd sa a. Men gen zanmi ki fè m konnen yo t ale nan Lebo, lòske yo rive nan Lebo, yo fè konnen yo p ap travay, Lebo mande yo pou yo kapab pote yon lèt konpayi kote yo t ap travay la pou di ke yo p ap travay. E zanmi yo di konpayi yo pa revoke yo, yo pa vle ba yo lèt la, paske konpayi yo di konsa ke se slow bagay yo slow, yo kanpe yo jiskaske bagay yo bon, yo pa ka ba yo lèt di yo revoke yo. Donk sa koz ke zanmi sa yo pa ka jwenn èd sa. Gen kèk zanmi ki di sa. Donk nou swete ke gouvènman ta pase men sou sa pou kapab amelyore sitiyasyon, paske si moun nan pap travay, e pa revoke l revoke, li pap travay vre, men li pa revoke. Nan sans sa, nou panse ke moun sa ta sipoze elijib pou ta jwenn èd 600 dola sa ke leta ap bay. Men malerezman gen kèk zanmi ki fè nou siy sa. De tout fason, fò w pap travay pou jwenn èd 600 dola sa. Men èd 1200 dola sa, son deba ki te genyen antre gouvènman avèk mesye taksi yo, sitou taksi èpòt yo, sou kesyon de èd, premye èd leta t ap bay la, ke yo menm yo pa t jwenn. Donk yo jwenn yon antant, yon negosyasyon fèt, kounye a leta e gouvènman an deside pou kapab bay èd sa a mesye taksi yo kòmsadwa. Donk bon nouvèl pou mesye taksi yo, m panse ke se la ke n ap pran fen avèk ribrik sa a. Sonje pou kapab subscribe, abòne pou kapab gen plis enfòmasyon de egzakteman sa k ap fè aktyalite nan Turks and Caicos Island. Gen plis enfòmasyon k ap vini, ret branche, pataje enfòmasyon yo, fè zanmi yo konnen ke Jacques Fanor TV nou la, nou retounen, n ap kontinye pote enfòmasyon kòmsadwa. Ret djanm, ret solid, a la pwochèn. Babay tout moun.